Mezanmi, tande koze sou do yon ti pèp. Pèp sa nou rele ayisyen an, se yon ti pèp k ap pase anpil kalamite, yon ti pèp vrèman ki vrèman, vrèman, vrèman devèn sou planèt sa. Koze sa nou pral pote pou nou la, anpil moun ka pa kwè l, anpil moun ka di yo poko tande l, anpil moun ka pa panse l, anpil moun gen dwa inyore l. Men se yon verite absoli selon sous nou ta gen. Wi, Ayisyen devèn, medam e mesye. Ebyen, yon gran salitasyon a nou menm k ap tande videyo sa a nenpòt kote ou ta ye sou planèt la. Se avèk plezi nou antre lakay ou pou nou pote ti enfòmasyon sa yo pou ou, medam e mesye. Men avan nou vin di w sa k ap pase sou do Ayisyen nan moman pandan n ap pale la, n ap mande w menm ki poko abòne avèk chanèl Dany Info 96 la, pandan w ap gade videyo a konsa, voye je w anba w ap wè yon ekriti wouj ki make s'abonner si telefòn ou oubyen aparèy w ap gade videyo a ta an fransè, si l ta an anglè tou, w ap wè l make subscribe. Epi apre w fin subscribe, w ap nèke gade w ap wè yon ti klòch. W ap retire l sou koulè blanch lan ki se opsyon pèsonalize, w ap mete l sou nwa ki se opsyon tout. Epi tout fwa nou lage videyo, w ap toujou gen yo, medam e mesye. Ebyen, apre w fin abòne, n ap mande w tanpri souple, pataje l avèk zanmi pou zanmi ka jwenn enfòmasyon sa paske l ap itil popilasyon ayisyèn nan nenpòt kote yo ye sou planèt la anpil, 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 medam e mesye. Ebyen, kisa nou pote pou nou nan ti videyo sa? Se kote enfòmasyon nou ta genyen, Dominiken yo tonbe nan vòlò paspò ayisyen anpil, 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 medam e mesye. Ebyen, yon moun ki gen yon vye ti bout paspò ayisyen nan men l, kenbe l di. Paske Dominiken yo kòmanse ap vòlè paspò ayisyen. E se pa sèl vòlè y ap vòlè paspò ayisyen, mwen aprann yo vle pran nasyonalite ayisyen. Anpil nan yo ta kòmanse ap pase anba anba nan rakèt pou yo fè paspò ayisyen. Ebyen, anvan mwen di nou koz la, si nou entèlijan, ekri anba videyo a, di poukisa nou panse pou Dominiken ta ap touye tèt pou paspò ayisyen dènye jou sa yo. Ebyen, bagay yo ap bouyi la, bagay la, gen anpil wounou wounou k ap fèt. E bagay nou pa ta menm panse. Pou jan nasyon sa pa vle wè Ayisyen, pou sa Dominiken sot fè Ayisyen pase dènye mwa sa yo, e jiske si m kwè ap maltrete Ayisyen yo nan peyi Sendomeng. Si te pa t Lèzetazini ki te frape pye atè, ki te di non halte la, yo pa ka kite Sendomeng prale konsa, jiska dat yo t ap kontinye maltrete Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, jounen jodi a, nouvèl la gaye. Yon bagay anpil moun pa ta panse, Dominiken fou pou yo gen nasyonalite ayisyen, yo fou pou yo gen paspò ayisyen. Ebyen, kòm m konnen nou entèlijan, nou gentan konn kesyon, nou gentan konn repons lan deja. Nou konn poukisa Dominiken yo anraje pou paspò ayisyen. N ap tou vini avèk enfòmasyon an pou ou. Ebyen, depi lè Dominiken yo tande Prezidan Joe Biden anonse gen 4 peyi y ap sipòte de manyè imanitèman, ebyen, 4 peyi yo ki se Ayiti, Kiba, Venezuela e avèk Nikaragwa, ebyen Dominiken yo pete koken, lwa pran Dominiken yo, paske yo gen foli pou yo al lakay Tonton Sam tou yo pa kapab. Ebyen nouvèl sa li boulvèse Dominiken yo, depi lè nouvèl sa tonbe, Dominiken kòmanse pa atake Ayisyen ankò. Paske menm lè y ap fè je wouj, menm lè y ap fè tout sa w ap fè avè nou, se Ayisyen ki kenbe ekonomi yo an. Jounen jodi a, yon moun ki p ap rantre Etazini, se yon moun ki pa gen fanmi menm, yon moun ki pa gen yon vye chen Etazini, jan Joe Biden fè bagay la. Ebyen, sa ba yo anpil, anpil pwoblèm, medam e mesye. Lè m di nou sa, yon moun si w pa ranje chita w kounye a, Dominiken ap anba w. Men, nasyon dominiken sa, se yon nasyon ki vrèman sanwont. Si pou Dominiken kounye a ka ap vòlè paspò ayisyen, yo konn ap di Ayisyen se djab, Ayisyen se vòlè. Yo trete nou de tout sòt. Yo di Ayiti se tout twalèt. Pou jounen jodi a, pou menm Dominiken sa yo ankò ap fon fason pou yo fofile kò yo, pou yo ta pran paspò ayisyen. Wi, nasyon sa, nasyon sa yo rele nasyon dominiken an, se yon vye nasyon, nasyon sa ye. Ebyen, lè m di nou sa, medam e mesye, bagay yo vrèman konplike. Si yon moun, kounye a, si w pa gen pou pi piti 10 000 dola nan men w, Menm nèg sa yo fè w pa ka fè paspò. Ebyen, y ap vòlò paspò a Ayisyen yo. Ebyen, yon SOS lanse pou tout Ayisyen ki nan Sendomeng. Menm lè n ap mache, veye kò nou, paske Dominiken yo, a tou pri, yo ka fè nenpòt ak sou nou pou yo pran paspò ki sou nou an. Paske nou gen dwa pa ba sa valè, men anpil Dominiken ta renmen antre nan peyi Etazini. Ebyen finalman, selon yon sous ki ta revele m sa, mwen di m pa ka rete avèk enfòmasyon sa pou kò m. Fò m eseye lage l sou rezo yo pou anpil nan nou ka pran men nou. Paske la Dominiken yo vin gentan konprann nou yon lòt fason. E sitou dènye jou sa yo, m wè anpil lòt peyi k ap fè nou filalang, anpil lòt peyi k ap fè nou filalang. Nou, se pa yon bagay ki an kachèt. Apre Etazini fin pran desizyon pa l la, Kore di Sid tou bay baryè li pou Ayisyen. Apre Kore di Sid, Brezil tou lage. Sa vle di tout peyi aktyèlman la, m pa konn sa yo santi, m pa konn sa k pral pase, men tout peyi an nesesite pou Ayisyen. Ebyen sa vle di yon paspò ayisyen aktyèlman la se yon paspò k ap fò. Anpil nasyon pral bezwen genyen paspò sa. Si yon moun ou gen yon vye ti paspò w, ou pa kenbe l, e ou k ap kriye. Jounen jodi a mwen aprann pou w fè yon paspò an Ayiti ou bezwen 10 000 dola. E 10 000 dola a, si w gen, si moun nan e moun ou l ap di w non pa ou pa bezwen bay moun li paske ou p ap jwenn paspò a vre. Avan yè m ap pale a yon zanmi, yon zanmi di m, si m jwenn yon moun ki di m l ap ka fè yon paspò pou mwen nan moman sa ou mèt konnen e lajan l bezwen pran, pa okipe l. Pa gen moun ki ka jwenn paspò pou bay moun. Nan sans sa a, mwen santi gen yon lòt van k ap soufle, m santi gen yon lòt bagay k ap fèt. Ebyen, m pa t ka rete avèk enfòmasyon sa pou kò m. Mwen t oblije lage l. Moun ki vle, y a kwè, sa k pa vle tou y a ret nan yo menm. Mwen pa t ka kenbe enfòmasyon sa pou kò m, pou m pa t pataje sa ansanm avèk nou. Medam e mesye, ebyen fòk nou pridan, pridan, pridan avèk Dominiken yo. Paske, vrèman, mwen konn tande kèk moun ki di Ayisyen avèk Dominiken yo kondane pou yo viv ansanm. Ta sanble se yon verite. Menm lè tout fwa y ap regade nou mal, men nou menm tou pa bò kote nou, nou pa fè pyès efò pou n leve tèt devan yo tou, medam e mesye. Ebyen, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, mwen pa t ka pa vini avèk ti enfòmasyon sa pou nou, pou m te di nou ranje chita nou pou moun pa wè anba nou. Ebyen, m ale. N ap kwaze nan lòt videyo. Mèsi pou atansyon nou te pòte nan gade e tande videyo sa, medam e mesye. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!